Bonjou, bonswa entènèt. Sa pral depann nan lè wap gade videyo a. Ou konn non an deja, se Sodana Jean. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje, like. Men sa m vin di nou jodi a timoun. Kisa nou panse de sa map di a? Ou menm ki asèpte a sa map di a, kite yon kòmantè pou mwen, kite yon like, epi wap ede m avanse avèk travay la. Men ni timoun, kilè yon moun zanmi w avèk kilè yon moun byen avè w? Timoun, sa pou nou met nan tèt nou. Ou ka panse w ap viv menm kote a yon moun, ou panse moun nan zanmi w, men non, li pa zanmi w. Ou pa ka annik wè yon moun pou moun nan di w men kiyès li ye, men kiyès ou ye, epi ou gentan ap vide vant ou ba li. Moun nan pa zanmi w. Jis panse avan ou fè zanmi a yon moun. Pi bon zanmi an, pi meyè zanmi an, se sèl Jezi li ye. Pa gen lòt ankò timoun. Pa annik wè yon moun pou w ap di l tout sekrè ki te kache. Lè w imajine w, ok, ou gen yon zanmi, yon egzanp, ou gen yon zanmi, moun nan se zanmi w, ou esplike l tout sa k ap pase nan vi w, li esplike w tout sa k ap pase nan vi l. Men, si moun nan zanmi m, m esplike l tout afè m, fò li ka esplike m pa l tou. E si w wè ou esplike moun nan tout afè w, epi li menm li pa janm esplike w afè l? Èske li se zanmi w? Èske moun sa byen avè w? Gen yon bann zanmi makiye ki deyò a, fè atansyon. Ou menm ki annik kwè yon moun, li se zanmi w, ou asèpte l zanmi w, ou pran l met nan vi w pou zanmi w, atansyon pou l pa brize kè w. Pi bon zanmi an, li se sèl Jezi de Nazarèt. Pa gen yon lòt zanmi ankò. Moun nan se zanmi w, ok, si m se zanmi w, ou esplike m yon bagay. Lòk videyo a ou tande sa. Kiyès ki pou al lage l? Se mwen menm ki zanmi w. Men si w esplike Jezi, pa gen pèsòn k ap konnen l. Si w pran jenou w, ou di Bondye men sa k nan vi w, ou bezwen chanje, men sa k pase w. Pa gen pèsòn k ap konn sa. Se sèl ou menm avèk Bondye k ap konn sa. Ou esplike zanmi w nan yon pawòl de ou. Lè w rive deyò a, sa gentan pale. Ok, yon egzanp. Moun nan se zanmi w, ou se zanmi l. Ou panse li se zanmi w, men li menm li pa zanmi w. Nan tèt li, li pa zanmi w. Nan tèt li, li alèz avè w, li vin bat vant ou. Li vin konn kisa k ap pase nan vi w. Li konn kisa k ap pase nan fwaye w. Li vin, tann m wè kijan m te ka di sa. Li jis vin nan vi w pou l travay avèk tout sa ki nan vi w. Gen moun yo konn voye l vin zanmi w. Men fò w fè atansyon a sa. Ok timoun. Si m gen yon zanmi, si ou se zanmi m, ou fin m la ansanm avè w, ou tande yon moun di yon bagay de mwen. Jis, se pa ou vin di m sa, se vre. Ou vin di m ou tande tèl pawòl de mwen. Men si m di w m pral klase moun nan, ou di m non pa ale. Sa w panse de sa ou menm? Sa w panse de sa? Lè ou vin di m sa, mwen pral klase moun nan, ou di m non pa ale. Egal, ou te di moun nan yon bagay de mwen tou. Kounye a, si w te di l de mwen tou, kit li se verite, kit li pa verite, si m al poze moun nan kesyon, m di l pa lonmen non m ankò. L ap di m men kisa w te di tou. Ok. E sa nou va panse. L ap di m men kisa w te di. Kounye a, dèske ou konnen l ap di m men sa w te di, men sa li menm li te di. Kounye a, bagay la pral vin melanje nan nou. Ok. E ou pa ta vle m pou m pa byen avè w ankò, pou m toujou ret zanmi w. Ou gentan konn kòman bagay la ap ye. Kounye a, ou pral di m non pa ale. Mwen menm mwen, ki vle zanmi w, mwen panse ou se zanmi m. M pa prale vre. Menm ke ou te di m kiyès k ap lonmen non m nan, m ap oblije soumèt avè w, m pa prale. Men timoun, fè nou fè anpil atansyon avèk stil de zanmi n ap fè. Fò nou pran anpil prekosyon avèk yon moun nou apèn wè nou antre sou li. Paske yon zanmi ka fè pifò moun pa zanmi w. Yon moun ou zanmi avè l, menm manman w li ka fè pa zanmi w, menm papa w li ka fè vire do ba ou. Ou ka gen yon zanmi, li vin nan fwaye w, li vire l tèt anba. Men se sèl Bondye ki ka ede w. Ou gen yon zanmi w ap mande l konsèy. Chak konsèy li ba ou, li voye w tonbe nan tou. Chak sa ou panse ou pral fè, li di w non, se pa sa pou fè, men kisa pou fè. Èske moun sa se zanmi w? Non, li pa zanmi w. Li jis vin travay nan panse w, li vin antre nan tèt ou, pou l pran tout sa li bezwen, pou l konn tout sa k ap pase nan vi w. Fò nou fè diferans avèk yon moun ki byen avè w, avèk yon moun ki pantan sou ou, avèk yon moun ki vin travay tèt ou pou l konn tout sa ki nan kè w. Ou te gen yon sekrè ou te di menm mari w ou pap di l li. Ou di zanmi sa. Sekrè a pran lari. Li toujou zanmi w. Trèt makiye. Ou ba moun nan tout kè w, men li pa fè sa pou ou. Li jis panse li ka alèz avè w. Li jis panse l ap vin nan vi w. Pou l vin konn sa k ap pase w. Li wè w bon, li wè w bèl, li wè w fre. Li vin pou l konn kisa w fè. Ok? Moun nan vin nan vi w pou l ka mache vann ou. Ok? Li vin bat vant ou. Men ou menm. Lè ou vin konnen moun sa a pa t zanmi w, kijan w pral ye? Kijan w pral santi w? Si se Bondye ou te esplike sa, èske l ta pral rakonte yon lòt moun li? Non. Ou pran kabann ou priye, ou di Bondye, men sa m fè, men sa m konnen, men sa m panse, èske l ap bon? Men lè ou vin di yon zanmi, men sa pou m fè, èske m mèt fè sa? Li di w wi, fè l. E si devan sa vin pase mal? Ou pap fache sou zanmi an, ou pap kenbe l nan kè? Ou pap rayi zanmi an? Ou menm ankò, ou ka mande zanmi an yon sèvis. Li rann ou sèvis sa. Apre sa, demen ou vin rayi zanmi an, ou di l pa t dwe rann ou l, li te dwe mete w nan yon bon chemen. Li te dwe ba. Men e pa fòt zanmi an, e pa fòt li. Se sa ou te mande l la, se sèvis ou te mande l la l rann ou. Ok? Fò nou konn ki stil de zanmi n ap fè. Fò nou konn ki sa nou pral fè. Si moun nan se zanmi w, fò w konn kilè yon moun zanmi w. Fò w konn kilè yon moun byen avè w. Ok? Pa annik wè yon moun ou di li se zanmi w. Ou fè l konfyans. Ou fè moun nan konfyans. Ou ka gen yon sè. Li se sè w, li se frè w, men li pa zanmi w. Nou sot nan menm vant, men li pa zanmi w. Ou pa panse sa? Yon moun ki zanmi w, yon moun ki zanmi w ou kwè ladan l. Li p ap trèt ou. Li p ap lage w nan lari. Si w di l yon pawòl, se ou menm avè l k ap konn sa. Depi w wè zanmi an ka trayi w. Ok, m ap di w sa pou w fè. Ou wè moun nan zanmi w. Yon jou fè espre. Di entèl ou konn sa w fè m nan m pa renmen l. W ap wè ki reyaksyon sa. W ap wè ki jan l pral aji. Moun nan ki t ap di w betiz, pa fè m sa, sesi se lòt bò. Li pa zanmi w vre. Entèl ou konn ou fè m yon bagay ki pa mwen pa renmen. Kisa m fè w cheri? Ou fè m tèl bagay. Non, m pa fè sa. Sa m te fè w la ou te fache, enben eskize m. M pa fè sa ankò. Fò w toujou prè pou w mande yon moun padon lè w fè l yon bagay. Ou pa ka fin fè moun nan bagay la, apre sa ou menm ou plis otonòm. Ou panse ou pi wo pase l. Non, pa gen sa nan vi. Moun nan se zanmi w, ou fè l yon bagay. Entèl ou konnen ou fè m tèl bagay. Ah cheri sa pa pwoblèm, m p ap fè sa ankò. Epi sa fini. M p ap fè w sa ankò. Men poukisa ou fin fè m ni epi ou trayi m dèyè? Non timoun. Fò nou aprann konn kilè yon moun zanmi w. Fò w aprann kilè yon moun vin bat vant ou. Lè yon moun vin bat vant ou, toujou bat pou wè kòman l ap ye avè w. Ou esplike mezi vi w. Li pa janm di w anyen de vi l. Li menm li pa genyen. Sèl ou menm ki genyen. Sèl ou menm ki konn fè. Li pa konn fè tou. Depi w nan yon ti kont avè l, ou nan yon ti pale ansanm avè l, entèl ou pa t dwe fè m sa non. Woy, m pa t dwe fè w sa. Li gentan pran sa, li lage l nan tout moun te konn sa. Èske li se zanmi w? Non, li pa zanmi w. Konn kilè yon moun zanmi w timoun. Pase ou rakonte yon moun vi prive w, met sa devan Bondye. Menm ke ou peche, pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki pa peche. Mande l padon, di Bondye men sa k ap pase m, men sa k ap travèse m. Ok, li ap pi bon pou ou timoun. Men ou pa ka fè yon zanmi. Plis konfyans pase tèt ou. Ok? Pa kwè nan yon moun plis pase tèt ou. Ok? Ou ka gen yon mari li nan kay avè w. Epi li pa zanmi w. Nou pa konn panse sa? Kou w fè l yon ti bagay, li gitan. Fò w konn kilè yon moun zanmi w timoun. Fò w konn kilè yon moun kanpe avè w. Fò w konn kilè. Yon zanmi se yon moun ki la pou ou. Ni nan bon tan, ni nan move tan. Li toujou prè pou ou, nenpòt pwoblèm ou gen, li ka ede w. Men ou menm, gen yon sekrè ou pa dwe bay yon zanmi. Jis mande Bondye ki direksyon pou pran. Pa fè tout moun konfyans. Gen yon moun ki vin nan vi w, li pa vin pou l rete. Li jis vini pou l brize kè w. Gen yon moun ki vin nan vi w, li di li se zanmi w. Men non li pa zanmi w, li vin bat vant ou pou l ale. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an. Ede m avanse, m ap toujou pote ti videyo pou nou. Se zanmi nou, Sodana Jean abòne avèk chanèl la. Pataje, like. Epi, si w asèpte a sa m di a, si w dakò, kite yon kòmantè pou mwen, m ap toujou pote ti videyo pou nou. Sa nou panse? Mèsi. Ciao. Met ti dwèt ou anlè pou mwen. Dakò zanmi m? Ciao.